Ok, sa k ap fèt, sa k ap fèt? M kontan konekte avèk ou live nan videyo sa. Videyo sa se youn nan rare videyo ke m fè live. Kote m ye a, non sèlman gen anpil bri, gen anpil moun k ap pase, epi m panse li, m nan lari an kounya, ok, m nan lari an. E petèt ou ka se yon moun k ap gade videyo sa aprè, ou ka se yon moun k ap gade replay videyo sa. An pasan, si w se yon moun k ap gade videyo an aprè oubyen si w se yon moun k ap gade live lan, ajoute yon kòmantè, fè m konnen ke w branche, fè m konnen ke w konekte. Ok, eskize m pou fè nwa, men de tanzantan li fè klè. So, m p ap twò long nan videyo sa paske mwen mobil aktyèlman. Ki kote m ye? Ajoute yon kòmantè. Si w ajoute yon kòmantè, m ap di w ki kote m ye kounya la. Ok? M ap di w ki kote m ye kounya la. E petèt ke m ka rankontre w, petèt ke m ka nan zòn ou. Men, gon videyo ke m t ap gade, videyo an te atire atansyon m, epi m te di ban m pataje youn nan bagay ke m te aprann nan videyo sa ansanm avèk ou. E sa k rive, bagay sa ke m aprann nan videyo an, se petèt yon eksperyans ke ou menm w ap fè chak jou. Ok? E se petèt yon bagay ke w ap viv chak jou, oubyen ke w te viv nan yon moman nan lavi w. Ok? E petèt ou ka se yon moun ki fokis sou tèt ou, pou devlope tèt ou, pou aprann, pou konprann yon seri de bagay, oubyen pou aprann yon seri de enfòmasyon. Donk, hey, si w se yon moun k ap li, k ap aprann, k ap konekte avèk lòt moun, ki bay enpòtans avèk yon seri de teyori ke w dwe aprann, ok, sa vle di pou w pa fè yon seri de erè, oubyen w di tèt ou, ok, kisa ke m ka aprann, e sa m aprann nan l ap ban m konfyans nan tèt mwen paske m konnen, ou wè, lè w konnen, lè w konnen sa vle di anpil bagay, ok, lè w konnen, lè w ap pale, ou pale avèk asirans paske ou konnen, ok, gon teyori ke w aprann oubyen gon bagay ke ou konprann, ok. Donk, si w se yon moun ki ap fè sa, ki konekte, ki ap aprann, vrèman felisite w. Men, gon bagay ki ale pi lwen ke sa. Bagay sa ki ale pi lwen ke sa, malerezman, pa gen okenn liv ke w ka li ki ap aprann ou l pi byen ke sa. Tout teyori ke w aprann, tout sa w aprann yo, ke w aprann yo lekòl, oubyen ke w aprann yo nan men lòt moun ki fè yo deja, oubyen ke w ap gade videyo, paske gen anpil nan nou, nou gade anpil videyo, pa egzanp mwen m gade anpil videyo, e youn nan bagay ke youn nan videyo sa yo pa ka aprann nou, oubyen youn nan liv sa yo ke nou li pa ka aprann nou, se sa yo rele eksperyans. Wè, wè eksperyans lan? Paske se youn nan pi gwo bagay ki gen. Paske aprann yon bagay, konn tout teyori yo, oubyen jwenn yon moun ki eksplike nou l, men kòman bagay lan fèt, men kòman bagay lan fèt, epi sa poko janm rive w pou gon moun ki eksplike w yon bagay epi pou di tèt ou, kyèt bagay lan fè sans menn! Ok, gad jan bagay lan fè sans. M sonje gon videyo ke m t ap gade ke Russell Brunson te fè, epi misye t ap eksplike kòman pou konekte w avèk lòt moun, kòman ou ka pataje ekspètiz ke w genyen avèk lòt moun. Epi lè m fin gade videyo an, m di tèt mwen, kyèt bagay sa tèlman fè sans! Epi, ban m ba w. Epi ou santi gon motivasyon anndan w. Ou santi gon enèji. Ou wè, ou santi, kèt, ou konnen anpil bagay. Ou santi ou konprann yon bagay. Men, ban m di w, ant bagay sa ke m konnen an, oke, bagay sa ke m konnen an, videyo sa ke m te gade an, avèk eksperyans, ou wè, ban m di w, m ka aprann 20 000 bagay jodi an la. Men si m pa fè eksperyans pou mwen menm, pou sa m aprann nan, pou m teste l, pou m eseye l, epi pou m gade si l mache pou. Paske sa ka rive yon lòt moun te fè l, yon lòt moun te aprann bagay sa, oubyen li pataje l avè m, li te fè eksperyans pa l, sa ka rive li, mwen menm lè m al fè eksperyans pa m, mwen viv yon lòt eksperyans. E sa ka rive gon seri de teyori ki ka mache, men mwen menm lè m ap aplike l, gon seri de bagay pou m konprann, gon seri de bagay pou m aprann. Sa vle di, e petèt tou sa ka rive ke fò m fè l on premye fwa, on dezyèm fwa, on twazyèm fwa, on katriyèm fwa, on senkyèm fwa. Epi finalman, pou sa ke m te aprann nan, swa nan liv, oubyen swa nan, m pa konnen, nan videyo, oubyen lekòl, oubyen nan inivèsite, donk fò m fè eksperyans lan, e se eksperyans lan ki pral fè tout teyori sa ke m te aprann yo, ki pral pèmèt mwen viv yo, oubyen ki pral pèmèt mwen mete yo an aplikasyon. Se ban m di w, e wè eksperyans, malerezman pa gen okenn lekòl ki ka aprann ou sa. Wè sa w aprann nan eksperyans lan, pa okenn, okenn, okenn lekòl ki aprann ou, ki ka aprann ou sa. Donk, mentnan, gon challenge ke eksperyans lan gen ladan l. Challenge eksperyans lan gen ladan l, gen de gwo challenge. Alò gen plizyè lòt challenge men m ap pataje de avèk ou nan videyo sa a, live oubyen sou m k ap gade replay videyo sa a. E eskize m vrèman pou fè nwa, men dèfwa l fè nwa, dèfwa li fè jou, men m te vrèman ensiste pou ke mwen konekte avèk ou live nan videyo sa a. Challenge ke eksperyans lan gen ladan l. Premye challenge lan se, èske w ap aksepte fè eksperyans lan? Ok, donk sa se premye challenge lan. Donk sa ka rive ou fin gade yon videyo, ou fin tande yon enfòmasyon, oubyen ou fin sot al nan yon kou, oubyen ou fin swiv yon sesyon, oubyen nenpòt, oubyen ou fin li yon liv. Oubyen m sonje pandan peryòd ke yon bann bagay te bloke an Ayiti, m chita, m pa janm sòti, e petèt ou te chita pa janm sòti menm jan avè m. E m ap gade, m te li nan mwens ke 10 jou, mwen li 3 liv, ok? M li 3 liv, m li yon premye, m li yon dezyèm, m li yon twazyèm. E m ap gade, gen anpil enfòmasyon ke m aprann, gen anpil bagay ke m konprann tou. E bagay yo tèlman fè sans. Men m ap gade ant tout sa m t aprann yo, youn nan bagay ki te pèmèt mwen avanse e konprann pi byen sa m t aprann yo, se lè m te aksepte fè eksperyans lan. Donk, premye challenge eksperyans gen ladan l, se lè w fin aprann tout sa w aprann yo, tout sa w konnen yo, ou wè k fè sans pou ou, epi se lè w aksepte fè eksperyans lan. Paske si w pa fè eksperyans lan, ban m di w, bagay sa ke w aprann yo, y ap jis rete teyori. Ok? Y ap jis teyori, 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 ban m ba w. Yo p ap lòt bagay, yo p ap gen lòt non ke teyori. Oubyen ou ka se yon moun k ap eksplike moun, men kòman tèl bagay fèt, men kòman tèl bagay fèt. Men ou menm ou pa janm viv li. Ok, donk fò w aksepte sòti nan faz teyori sa a pou pase nan faz pratik lan. Ban m di w, konbyen nan nou la ki konn gade yon bann videyo moun ki nan sektè devlopman pèsonèl, oubyen Grant Cardone, oubyen Russell Brunson, oubyen plizyè lòt moun entènasyonal, oubyen fi oubyen gason, oubyen Oprah, ok, anpil lòt moun, ok, Michelle Obama, nenpòt lòt moun ki pase nan tèt ou, ou konnen l pi byen pase m. Epi lè w ap eksplike yon moun bagay lan, sa w t aprann nan, epi bagay lan kite yon enèji lakay ou, oubyen li kite yon motivasyon lakay ou. Donk, ou vin tounen tankou yon moun k ap eksplike moun nan sa. Donk, ou menm, ou dwe rive nan yon nivo pou ke sa w t aprann yo, sa w te gade nan videyo an, si l vrèman, vrèman fè sans pou ou, e si se yon bagay ke ou dwe aplike nan vi w, oubyen aplike nan biznis ou, ou dwe rive nan yon nivo kote ou aksepte fè eksperyans lan, e ban m di w, tout sa w t aprann nan liv yo, tout sa w t aprann nan teyori an, si w pa fè eksperyans lan, gon bann bagay ke w p ap ka jwenn. Paske eksperyans lan se yon lòt nivo ke li ye. Eksperyans lan ou pral viv bagay lan. Donk, sa se premye challenge lan ke eksperyans gen ladan l. Premye challenge ke eksperyans lan gen ladan l, lè w fin aprann tout bagay teyori sa yo, videyo oubyen liv ke w li, fò w aksepte fè eksperyans lan. Donk sa se premye an, sa se 1. Dezyèm challenge ke eksperyans gen ladan l, ban m pran egzanp biznis. E m ka pran egzanp mwen menm pa egzanp. Men ban m pran egzanp biznis jeneral ansanm avèk. Ann di ou fin li yon liv, oubyen ou fin gade yon videyo, oubyen ou fin swiv yon sesyon, oubyen ou fin swiv yon pwogram coaching, yon pwogram fòmasyon avèk yon moun, oubyen yon lidè, oubyen yon moun ki nan sektè devlopman pèsonèl, ok, oubyen nenpòt lòt moun, li ka nenpòt, nenpòt, nenpòt lòt moun. Epi apre sa, kisa k rive? Ou santi w gen motivasyon epi ou santi w, pa egzanp, ann di ou fin gade videyo sa ke m ap fè la, epi ou di tèt ou, kèt, bon al fè eksperyans lan. Mentnan men youn nan challenge ki ka genyen, lè w aksepte fè eksperyans lan. Si w aksepte fè eksperyans lan, ok, eksperyans sa, ou pral eseye l. Ban m ba w egzanp senp. Ann di gen youn nan bagay ke m pataje avè w nan videyo sa, epi m di w, m ba w yon challenge, m di lè w fin gade videyo sa, men sa w pral fè. Ou pral pran telefòn ou epi w pral fè yon videyo. Epi m te di w nan videyo sa, lè w fè l, men sa w ap jwenn, men sa w ap jwenn, men sa w ap jwenn. Epi ou menm, bagay lan travèse w epi vwala, ou pran challenge lan, ou aksepte fè eksperyans lan, ok? Ou pase premye nivo a. Sa vle di ou aksepte fè eksperyans lan. Mentnan, men sa k rive. Lè w aksepte fè eksperyans lan, dezyèm challenge ke w ap genyen, se ke lè w fè eksperyans lan, pa gen okenn garanti ke w genyen ke eksperyans lan, premye eksperyans ke w fè an, ke tout bagay ap mache. Ban m di w, enposib, pa okenn garanti. E si gon moun ta di w, bon, depi sou premye eksperyans ke w fè an, boom, tout bagay ap mache, tout bagay ap pafè, ban m di w, moun sa petèt li ka di w sa nan yon lòt kontèks, oubyen sa l ka di w lan li ka pa vre, ok. Donk, si w aksepte fè eksperyans lan, dezyèm challenge ke w ka genyen lè w aksepte fè l, se ke eksperyans sa ke w pral fè an, premye fwa w pral eseye sa w ap eseye an, pa gen okenn garanti ke w genyen ke l ap mache, ok. Donk, pa okenn garanti ke w genyen ke l ap mache. Mentnan, sa k ka rive? Si l pa mache, e dèfwa lè l pa mache, anpil nan nou, kisa n konn fè? M ap gade, m sonje gen yon seri de moman ke m viv konsa nan lavi m. M al eseye fè yon bagay, epi sa m eseye fè an, li pa mache, epi boom, mwen bay vag, m pa eseye fè l ankò. Epi m sonje lè m te premye kòmanse fè videyo, epi m te di tèt mwen, kèt, ok, m pran telefòn nan, m pa sa, m sonje youn nan premye videyo ke m t ap fè, lè m kòmanse pale, m te ekri sa m te gen pou m di an, men lè m kòmanse pale, epi m bliye, pandan m live, ok, pandan m live, m ap pale, m ap di sa m ap di an, m ap pataje, epi mwen bliye sa m ap di an. Donk, sa ka rive, e sa se dezyèm challenge lan. Lè w aksepte fè eksperyans lan, depi sou premye eksperyans ke w ap fè an, sa ka rive ke premye eksperyans lan pa mache. Ok? E si premye eksperyans lan pa mache, ban m di w, se yon gwo, gwo, gwo challenge. Se yon gwo challenge. E sa se youn nan dezyèm gwo challenge ke w pral genyen. E dezyèm gwo challenge sa, m ap envite w pase nan yon lòt dimansyon. E lòt dimansyon an se kisa? Se tounen, ale nan eksperyans sa, al gade sa w te aprann nan. Kisa ke w fè ki pa t mache? E ou dwe aksepte ke lè w fè bagay lan premye fwa, sa w ap eseye fè an, sitou si w nan biznis, Li ka pa mache premye fwa. E si l pa mache premye fwa, ey, gon bann kesyon ke w ka poze tèt ou. Petèt ke w mal aplike l, petèt ke se ka premye fwa, petèt ke w poko fè ase, ase, ase eksperyans. Donk, dezyèm challenge lan, e sa m ap egzòte w fè, si w aksepte, si ou pase premye nivo an, ou aksepte fè eksperyans lan. Dezyèm nivo an, si w aksepte fè l, ou fè eksperyans lan, e si sa pa ta mache, pa bay vag. Ok? Pa bay vag. Paske si w bay vag, youn nan bagay ke w ap rate se opòtinite sa ke w ap genyen pou vin yon moun ki pa fè yon eksperyans, de eksperyans, twa eksperyans, men plizyè eksperyans. E sa ka rive, sa w ap eseye fè an, li pa mache sou premye eksperyans lan, li ka mache sou dezyèm nan, li ka mache sou twazyèm nan. Kòm di w, m sonje m te nan yon live ansanm avèk Stephen, Stephen Larsen, ok, nan ClickFunnels, ok, nan yon challenge, yon challenge pandan 30 jou. Misye ap di w konsa, li lanse, misye, anvan biznis ke l fè an mache, li lanse biznis, li fè 17 lòt biznis. Tande, e petèt ke m pa voye al fè 17 biznis non, men youn nan bagay ke m vle di w se ke eksperyans sa ke w aksepte fè an, si w aksepte fè l, ou dwe konprann e konnen ke depi sou premye fwa a, pa okenn garanti ke bagay yo ap mache. Men sa w dwe konprann e sa w dwe aksepte se ke si yo pa mache premye fwa, pa bay vag, ou dwe aksepte ale, tounen, fè yon lòt eksperyans. Ban m di w, e la, ou wè si w aksepte tounen, fè yon lòt eksperyans, eseye bagay sa ankò, aprann, retounen ladan l, konekte w avèk lòt moun ki ap fè eksperyans menm jan avè w. Paske se yon gwo challenge, e ban m di w, oubyen se yon bagay ki pa mache, ki pa bon, e ban m di w, mwen m pran libète pou m di w sa, lè w ap fè yon eksperyans epi w al poze lòt moun ki p ap fè eksperyans sa kesyon. Donk moun sa ki p ap fè eksperyans sa, tout bagay ke l pral di w se teyori ke yo ye. Donk manyen poze moun kesyon ki ap fè eksperyans menm jan avè w, oubyen konekte plis avèk lòt moun ki petèt ap viv sa w ap viv lan, ki nan menm nivo avè w oubyen ki pi lwen pase w. Ok? Donk aksepte ke eksperyans ke w pral fè an, li ka pa mache premye fwa, men si l pa mache premye fwa, tounen ladan l, fè l yon dezyèm fwa, fè l yon twazyèm fwa. Yon sèl fason pou sa pa mache. E m si e sèten ke w se yon moun k ap fè travay pozitif. E m si e sèten ke eksperyans sa ke w pral aksepte fè an, travay sa ke w pral aksepte fè an, sitou si w nan yon biznis, li pa pral gen enpak pozitif sèlman nan lavi w, men li pral gen enpak pozitif nan lavi anpil moun. Donk tounen ladan l, pa bay vag. Yon sèl fason pou l pa mache, se si w bay vag. Mentnan lè w tounen ladan l, tounen, gade sa k pa mache, kisa w pa t aplike byen, tounen ladan l, konekte w avèk lòt moun. E petèt ke metòd sa w itilize an pa mache. Petèt ke ou pa konekte w avèk moun pou konekte w yo. Petèt ke ou pa poze tèt ou kesyon, sa w ap fè an, ki moun vrèman ke w ka ede? Ok, tounen ladan l, pa bay vag. Ok, e la, ban m di w, si w tounen ladan l, ou pa bay vag, ou pral aprann youn nan bagay ke okenn liv, okenn videyo ke w gade pa ka aprann ou. Youn pa ka aprann ou. Ou pral aprann de eksperyans pa w. Ok, e si w aksepte fè eksperyans sa a, pa bay vag, epi pa kite premye fwa lè w fè l lan k pa mache, dezyèm fwa lè w fè l lan k pa mache, oubyen twazyèm fwa lè w fè l lan k pa mache, tounen ladan l, pa bay vag, pa fèmen lespri w, ouvri lespri w, konekte w avèk plis moun, epi ban m di w, nou nan mwa davril, nou nan mwa de mas, ann rete konekte, e petèt ou ka se yon moun k ap gade videyo sa a, replay lan oubyen live lan, nenpòt lè w ap gade l lan, mwen vle konekte avè w pi plis, e pou mwa de mas sa a, oubyen nenpòt lè w ap gade videyo sa a, ajoute yon kòmantè anba videyo sa a. Nan mwa sa a, mwen gen pou m lanse yon pwogram kote m pral konekte avè w pi plis e konekte avè w pou mwen montre w oubyen ede w aprann de eksperyans ou, aprann konekte avèk lòt moun, aprann konprann kòman ou ka konekte avèk moun ki nan kominote w, kòman ou ka itil yo. Donk ki, avèk talan ke w genyen, sa w konn fè, kisa ke w ka ede moun ki nan kominote w fè, ki bezwen ke yo genyen ou ka reponn avè l, donk e kòman ou ka aprann pi byen de eksperyans ou. Ok? Donk ajoute yon kòmantè anba videyo sa kounye a, si w te live oubyen si w ap gade replay videyo sa, e la mwen nan lari an, Petyonvil, finalman m di ki kote m ye, finalman, men finalman m di ki kote m ye an, a tout moun ki te rete konekte. Donk si w se yon moun ki fèk konekte nan videyo sa, oubyen si w se yon moun k ap gade replay videyo sa, si w pa t konekte nan kòmansman, m envite w lè l fini, retounen sou pwofil lan, replay videyo sa, eskize pou fènwa, mwen nan lari an kounya. Donk, ann rete konekte, mwa mas sa, mas 2019, li pral espesyal, gen anpil enfòmasyon pou ou, e gen anpil, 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 anpil pwojè ke m ap travay sou yo, e m p ap ka ba w tout yon sèl kou. E malerezman, pwojè ke m ap travay sou yo, youn nan challenge ke m gen, se ke m poko ka ouvri l pou tout moun. Donk, si ou menm, pa chans, oubyen jis pa aza konsa, oubyen paske w konekte avè m, oubyen w abone, oubyen m pa konnen, nou konekte, oubyen nou zanmi, oubyen ou gade videyo sa, oubyen w ap gade replay videyo sa, ou konekte, ou branche, ey, si w pa vle rate opòtinite sa, ajoute yon kòmantè anba videyo sa, e sa m pral fè pou mwa sa, mwa de mas lan, m pral tounen anba tout kòmantè, tout videyo ke m te fè, swa pou mwa de fevriye, oubyen swa pou mwa de janvye, m pral tounen anba tout, epi moun sa yo, m ap konekte avèk yo, m ap ekri yo, oubyen m ap voye yon mesaj pou yo. Donk, ann konekte pi plis sou WhatsApp oubyen sou lòt rezo sosyal yo. Donk, mwen swete ke ou aprann de eksperyans ou. Mwen swete ke ou pa bay vag. Non sèlman, alò, anvan ou bay vag lan, Paske gen yon seri de moun, lè yo kòmanse fè yon seri de eksperyans, yo wè sa pa mache, epi yo bay vag. Mwen swete ke, 1, premye nivo, premye challenge lan, ou aprann, non sèlman pandan w ap aprann, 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 men pase premye challenge lan ki se aksepte fè eksperyans lan, aksepte pratik, ban m di w, kite teyori an, pase nan pratik. Epi dezyèm nan, lè w fè pratik lan, premye jou w fè l lan, dezyèm jou w fè l lan, oubyen twazyèm semèn nan, oubyen dezyèm mwa, twazyèm mwa, nenpòt lè w fè l lan, si l pa mache, pa bay vag, tounen ladan l, aprann, konekte w avèk lòt moun. Ey, pa okenn garanti ou genyen ke si sa w ap fè an, e premye fwa w fè l, premye fwa w pral fè eksperyans lan, ke l ap mache. Donk, si l pa mache, pa bay vag, tounen ladan l, al aprann. Tounen nan teyori an, oubyen tounen nan sa w te gade an, nan liv lan, oubyen, ey, e si w tounen ladan l, ou pa bay vag. E petèt ke fò w ajiste l, fò w chanje estrateji. E si ou ta youn nan moun sa yo ki ap fè eksperyans, e petèt ou ka fè yon eksperyans epi w di tèt ou, kèt Johnny ou pa konprann, bon mwen eseye fè sa, li pa mache, bagay sa, li pa bon oubyen li pa, petèt moun pa konprann li, ban m ba w. Petèt se pa moun ki pa konprann li non, petèt ke sa w ap pataje ak moun yo, petèt se pa sa yo bezwen, petèt se pa sa yo vle, petèt se pa gwoup moun sa yo ke w dwe konekte w avèk yo, paske, ey, petèt ke fò w poze tèt ou kesyon, ki gwoup moun?